Bondye beni nou fanmi m yo, kòman nou ye? Mwen espere avèk Jezi nou trè byen gras a Dye. E nou genyen kèk jou ke nou pa moute, nou pa pale. Alò nou gen yon ti pwoblèm. Nou panse ke Bondye ap fè tout bagay rezoud. Gen yon bagay ki pa, nou gen yon ti pwoblèm entènèt, men nou panse ke, nou kwè ke avèk Jezi, tout bagay va byen. Konprann? Avèk Dye, nou kwè tout bagay ap byen. Nou pran chans e pou nou kapab salye ou. E sa fè kèk mwa, kèk semèn, kèk jou ke nou pa pale, nou manke nou anpil, menm lè ke ou wè nou pa moute sou rezo sosyo, men nou la an espri, nou toujou lapriyè, paske travay la, se pa sèlman sou rezo sosyo sèlman, e menm lè ke nou pa ka pale pawòl la sou rezo sosyo, men nou toujou lapriyè, nou toujou priye Bondye pou lavi chaken de nou, menm lè ke nou pa konnen non w, menm lè ke nou pa site non w, e Bondye li menm li konnen, paske Bondye li menm li fidèl, Bondye li reyèl, avèk li e anyen pa enposib, tout sa ke nou wè ki enposib pou nou, tout sa e nou wè ki prale de mal en pire pou nou, sèlman fè Bondye konfyans, paske nou se, li se yon Bondye ki lent à la colère et qui riche en bonté, il sait de quoi que nous sommes formés. Et lui qui pardonne toutes nos iniquités, qui guérit toutes nos maladies. E fè Bondye konfyans, fè Bondye fidèl, Bondye Abraham, d'Isaac, d'Israël la. E fè l konfyans, e li p ap janmen lage w, li p ap janm kite w, e li di nan Sòm 27 lan, menm lè manman ou, papa ou ta lage w, li menm l ap ranmase ou, paske Bondye se Bondye, li p ap kite pitit li òfelen, li p ap kite pitit li mande charite, e menm lè ou ta wè, kèlkeswa sa ke w ta wè, menm lè ou ta wè bagay yo tèt anba, menm lè ou ta wè tout bagay sanse fini, piga w enkyete w, piga w bay tèt ou pwoblèm, Bondye li menm, li fidèl, li reyèl, li pa janm pa la. Sèlman, fè Bondye konfyans, fikse zye w e vers les cieux. Paske w ap gade pou w wè lè Pyè li menm, li te wè Jezi te mache sou dlo, li te di, Mèt, èske m kapab fè sa tou? E Bondye te di l, Jezi te reponn, li te di l, wi, depi ke ou gen lafwa, ou kwè, ou kapab. Ebyen, Pyè li menm, yon fwa ke l te fikse zye l sou Bondye, sou Jezi, alò ki te vini a la pèsòn de Jezikri, e lè ke li t ap mache, li t ap mache, li t ap mache, li te kòmanse ap mache sou dlo a, men yon fwa ke li te retire zye l sou Jezi, li te kòmanse ap efondre. Ebyen, de menm tou, frè m avèk sè m yo, si ke ou fikse zye w vè le syèl, ou p ap wè, ou p ap wè maladi w la, ou p ap wè pa ka peye kay ou a, alelouya, ou p ap wè pa ka manje w la, ou p ap wè pa ka mete timoun yo lekòl la, ou p ap wè sa yo, paske Bondye li menm, li di l ap pran swen nou nan Sòm 127, nou pa bezwen enkyete nou, li di si se pa Senyè a ki bati kay la, moun ki bati l la, li bati an ven, si se pa li menm k ap veye kay la, ou te mèt te dòmi ta, ou leve byen bonè, ou p ap vo anyen, paske moun ki nan Jezi, moun ki gen konfyans yo nan Bondye, Bondye ba yo tout sa ke yo gen bezwen pandan ke y ap dòmi. E li pale nan Matye ankò, li di piga nou enkyete nou pou demen, paske demen deja pran swen tèt li. Li di zwazo yo, yo pa plante, yo pa rekòlte, Bondye li menm, li ba yo manje, li ba yo bwè, alelouya. Li di, piga nou enkyete nou pou rad. Kò nou, li di lavi nou pi enpòtan pase tout sa ke n ap enkyete nou an. Ebyen de menm ke zanmi m, m vin di w, m vin di w ke si ke ou fikse zye w vè le syèl, ann gade gwòsè Bondye nou an, ann sispann gade de gwòsè pwoblèm nan. Paske lè mwen menm ansanm avè w n ap gade de gwòsè pwoblèm, de gwòsè maladi, de sa doktè di, de jan peyi an prale, de jan mond nan prale, ebyen n ap pèdi lafwa. Men yn fwa ke nou gade gwòsè Bondye nou an, Nou gade gwòsè ponyèt Etènèl dèzame, menm lè ke ou pa wè l, menm lè ke ou pa santi l bò kote w, li avè w, frè m avèk sè m yo. Li avè w, zanmi m. Se sèlman fè Bondye konfyans, se sèlman fikse zye ou vè le syèl, epi ou menm ou va fè eksplwa. Menm lè w ta wè sa fè sanblan tout bagay prale mal pou ou, ou pa bezwen pè zanmi m. Depi ou mete konfyans ou nan Bondye, depi ou fikse zye w vè le syèl, ebyen l ap ba w tout sa ke w gen bezwen. E frè m avèk sè m yo, ann gen eksperyans syèl. Paske si sou tè sa, jan n ap soufri sa la, se ta eksperyans, se ta esperans sèlman sou tè sa, konnen ke nou ta pi malere sou tè sa a, sèvitè Bondye an t ap pale apôtre Paul. Ebyen eksperyans ou se nan men Bondye l ye. Ann fè Bondye konfyans zanmi m. Ann fikse zye nou vè le syèl. Paske avèk Dye nou ferons des exploits, frè m avèk sè m yo. Yn fwa ke w mete konfyans ou nan Bondye, tout bagay prale byen pou ou frè m avèk sè m yo. Mwen swete ke Bondye beni ou, piga nou dekouraje, mwen pa lage travay Bondye a. Toutotan ke Bondye ban m souf de vi a, li fè m ap viv, travay li an m pa lage l paske yn fwa ke w foure men w nan travay Bondye a ou pa kapab lage l. Ala jan ke w wè m di w lan, nou gon ti pwoblèm entènèt, se sa k fè ke nou pa fè, paske w konnen, entènèt lan li menm, gen pou w itilize, tankou sou WhatsApp sèlman, gen tou sèlman ou ka itilize l pou fè live, tout bagay sa yo. Paske si w gon ti entènèt ki fèb, on ti entènèt, pa egzanp, ou te ka mete on kat, ou te met kat sou telefòn ou, a vle di, ou p ap kapab fè live, nou p ap kapab pataje anyen, ni sou al sou Facebook, ni fè anyen ditou, ou konprann? Men yon fwa ke ou gen entènèt lan egzakteman, paske nou te gen entènèt lan, men gen yon ti pwoblèm, nou konnen ke Bondye li menm avèk Bondye, avèk Dye, tout bagay va byen. Sèlman n ap fè l konfyans, n ap kontinye lapriyè, paske Bondye nou an li fidèl, Bondye nou an li reyèl, li ka fè tout bagay, li pran dè choz, bagay ki fòl, ki sanble fòl, li pran bagay ki fòl pou moun ki di ke yo saj yo pou l konfond lè saj. Ou konprann? Paske gen de, frè m avèk sè m yo, gen de bagay ou wè w genyen, alelouya, gen de jan doktè di ke w p ap viv, alelouya, gen de jan doktè di ke ou p ap gen pitit, alelouya, gen de jan doktè di bon ou menm madanm, dezòmè ou pa gen dwa gen pitit ankò, alelouya, epi lè l gade l wè w vin nan yon vant, alelouya, l ap di w, l ap di w non, e pa vre, e pa vre, kisa, non. Frè m avèk sè m yo, Bondye pran bagay ki fòl pou l konfond lè saj, alelouya. Moun ki di ke yo save yo, moun ki di ke yo wè, moun ki di ke se yo menm ki fò a. Bondye pran bagay ki fòl, li sèvi avèk li pou l konfond lè saj, frè m avèk sè m yo. Frè m avèk sè m yo, ann fikse zye nou vè le syèl. Ann mete konfyans nou nan Bondye, paske Bondye nou an li fidèl, alelouya. Bondye nou an reyèl. Yn fwa ke nou rele l nan Sòm 34 la, li di lè malere a kriye, Bondye tande l. E lè l vire vizaj li ba li, vizaj nou pa kouvri de wont. Alelouya. E, frè m avèk sè m yo, lè Bondye ba w benediksyon, li pa ka fè w sibi oken, fè sibi oken chagren. Alelouya. Frè m avèk sè m yo, nou gen devwa pou n met konfyans nou nan Bondye, pou n fè Bondye konfyans, paske Bondye nou an fidèl, li reyèl, li pa janm pa la. Li toujou la, menm lè w pa ta santi l bò kote w, men li la avèk ou, lè w ap dòmi, lè w soti, lè w manje. Bondye nou an nan tout ti detay nou, paske si Letènèl dèzame nou an pa t nan tout ti detay nou, lè konsa mwen menm ansanm avèk ou, nou pa t egziste, frè m avèk sè m yo. Non, nou pa t egziste. Ann fè Bondye konfyans, ann fikse zye nou vè le syèl, paske avèk Dye nou ferons des exploits. Wi. Li di l ap pase zanj li yo lòd pou yo pwoteje nou lè n ap dòmi. E li di nan Lamantasyon de Jeremi, nan chapitre 3, vèsè 20, 20, 21 an, e lè sèvitè t ap pale, li di ke malgre tout jan ke li t ap lamante devan Seyè a, tout jan ke li di konsa, menm lè ke w kraze nou, menm lè ke w kite nou bagay yo, ou p ap lage nou nan men mechan yo. Lè n chonje bagay sa yo, li ba nou esperans, men mizerikòd ou, li pa fini, konpasyon w yo, yo renouvle chak maten pou nou. Frè m avèk sè m yo, si ke w vivan, zanmi m, se yon favè Bondye fè w, se yon gras, se pa zèv ou, non, se pa zèv ou. E menm si w te gen lajan, w te posede lemond antye, ou te mèt te gen tout sa ke ou te genyen an, e ou pa kapab peye Bondye pou byenfè l yo, pou oksijèn w ap respire. Pandan m ap pale avè w la la, genyen se nan machin machin k ap respire pou yo. Genyen, se yon ponp yo mete nan nen yo pou yo ka ba yo manje. Genyen se nan lavaj san yo ye, frè m avèk sè m yo. Alelouya. Men mwen menm ansanm avèk ou, jusqu'ici l'Éternel nous a secouru. Non, se pa byenfè nou yo. Non, se yon gras, se yon favè, zanmi m. Ann bay Bondye lavi nou. Ou menm ki poko aksepte Jezi, aksepte Jezi. Pa tann li two ta, zanmi m. Piga w di wa gen tan, sè m. Demen se pa pou ou l ye. Jodi a, jodi a se w ap viv lan, se jou w, se pou ou l ye. Pandan ke m ap pale avè w la la, pandan m ap pale a la, se pou mwen l ye. Men, aprè inè de tan, sa ka pa pou mwen. Aprè dezè de tan, l pa pou mwen. Aprè twazè de tan, ou pa konn sa k ap pase. Se sèlman Bondye ki konnen. Se sa k fè mwen menm ansanm avèk ou zanmi m, nou dwe mache. Nou pa dwe fè sakrifis pou n sove, men nou dwe mache tou sove zanmi m avè m. Bondye beni w. Ou menm ki poko aksepte Jezi, m konseye w zanmi m, fè lapè avèk Kris. Bay Jezi lavi w, paske apre lanmò, hein, c'est le jugement. Apre lanmò, c'est le jugement. Si w rate syèl, lanfè p ap epanye w. Si w rate syèl zanmi m, lanfè p ap epanye w. Kisa w ap tann pou bay Jezi lavi w? Ou di w twò jèn? Hein zanmi m, aprè lanmò pa gen repantans non, se pandan ke w ap viv sou tè sa la, se pandan ke w sou tè sa la, pandan ke w ap viv, ou gen dwa pou w repanti, frè m avèk sè m yo. Ou menm ki poko aksepte Jezi, aksepte Jezi non zanmi m, ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt zanmi m. Bay Jezi lavi w. Ou menm ki te nan legliz, ki bay vag. Hein? Li di nan pawòl Bondye, ou malè avèk moun ki mete men nan travay la ki gade dèyè, moun sa yo pa pwòp pou wayòm nan. Zanmi m, retounen non. Hein? Retounen non. Letènèl nou an se pen de vi an. Li se pen de vi. Li se sous dlo a, vrè sous dlo a, depi w bwè dlo sa w pap janm swaf ankò. Le bon berger qui donne sa vie pour ses brebis. Pou mwen ansanm avèk ou. Ann antre nan lach la non. Hein? Lè a pa lwen rive, ann antre nan lach la, frè m avèk sè m yo. Alò, mwen swete ke Bondye beni w, ke l kache w, ke l kouvri w, ke l ba w lespri de la priyè pou lamante nan pye Senyè a jou e nwi, pou w rete nan pye Senyè a, paske ou konnen pa gen ki, ou pa konn kilè lanmò ap pase. Hein, de jou an jou nou dwe ap konfese peche nou yo, nou dwe ap mande Bondye pou Bondye fè nou gras, nou dwe ap mande l pou nou imilye nou, desann nou byen ba devan Bondye pou nou chache lapè e lajistis avèk tous, paske san lakèl pèsòn ne vera le Seyè. Ann nou fè Bondye konfyans. Ann fikse zye nou vè le syèl zanmi m, paske Jezi pa lwen pou l retounen. Bondye, Bondye, Bondye fidèl nou an, Bondye reyèl nou an. Menm lè w wè jan bagay yo pa prale la, ou pa bezwen pè, Bondye ap fè eksplwa. Bondye ap fè w fè eksplwa. Menm lè w ta wè, ta fè sanblan tout bagay fini, moun ta mande w kote Jezi w ap sèvi a, menm lè yo t ap di, menm jan yo te di Jòb, yo te mande Jòb sa. Ou te ou pran pòz ou te sesi ou pran pòz ou te e pat vre. Ebyen pa bliye Bondye li menm li te fè gras. Bondye se kite l te kite satan. Se pa paske Jòb te dezobeyi l non, men se paske pou l te epwouve Zòb, Jòb, pou l te epwouve sèvitè l la. Ebyen Bondye ou gen yon pwoblèm ou ye, gen yon sitiyasyon ou ye, ebyen se epwouve Bondye ap epwouve w pou l wè a ki jan de sèvant li ye. Bondye pa konn tante moun non. Bondye pa konn tante moun. Se peche w yo menm ki tante w, men Bondye pa tante moun. Bondye pa janm tante moun. Pa janm kite vye ide k ap di w ke Bondye ap tante w non. Letènèl pa sèvi nan tantasyon. Bondye epwouve w. Li epwize w, li epwouve w, li fè w, li imilye w, li imilye w, li fè w desann ou, li prije w avan menm ke l leve avè w. Menm jan ke l t ap fè pou Jòb, menm jan l te fè pou David ki te gadò mouton, menm jan l te epwize, li te epwouve moun sa yo, li te imilye yo, li te desann yo avan menm ke l te leve yo. E Jozèf, li te imilye Jozèf. Li te fè Jozèf, li te imilye, li te fè Jozèf avan ke l te pase a Jozèf. An lòt sèvitè ankò, pa di Bondye ap tante w, non Bondye pa tante moun. Bondye ap kite w nan yon klas, l ap fè w fè yon klas. Avan w pase pou w al nan lòt klas sa, fò w fè klas sa a, fò w kòmanse a la baz. Zanmi m, ann fè Bondye konfyans. Ann fikse zye nou vè le syèl. Ann mande Bondye pou l abiye nou, pou l debati nou de tout vye bagay ki nan chè sa, pou l pou l pou l etye tout sa k pa bon, menm jan l te di sèvitè e Jeremi, ale kay bòs la, al gade pou w wè. Bòs ki t ap fè krich la. Lè Jeremi te rive, li te wè nan Jeremi 23. Li te wè jan bòs krich lan t ap fè krich lan. A chak fwa bòs lan te fè l, li te fè yon krich, li pa t wè l te nan fòm ni ke li te vle. Ebyen sa l te fè, li te kraze krich lan pou l te refè l, pou l te kapab jwenn li nan fòm ke l vle. Ebyen, demen menm ansanm avèk ou, ann mande Bondye pou l fè nou nan fòm ke l vle, pou l kraze nou, pou l refòme nou, pou l pa jete nou, pou nou sispann viv pou nou, men pou n viv pou Bondye, pou volonte l fèt nan lavi nou, pou se pa volonte pa nou ki pase, men se volonte pa Bondye ki fèt. Zanmi m, mwen swete ke Bondye beni w, ke l kache w, ke l kouvri w, ke l devèse benediksyon nan abondans sou ou. Ou menm ki poko aksepte Jezi ankò, aksepte Jezi. Ou menm ki te legliz ki bay vag, retounen lakay Bondye. Paske aprè lamò pa gen repantans. E nou menm ki nan legliz, ann sanble pye nou, ann pa mache pye gaye, ann mande Bondye pou nou sispann fè mouvman nan levanjil, pou nou sispann make pa sou plas, pou nou sispann tankou ap fè bèl diskou, tankou skrib yo, lè skrib, lè farizyen, pou nou sispann tankou senbal k ap fè bap bay bon son, men anndan nou vid. Ann mande Bondye pou l retire tout tou vid ki nan nou menm, pou l bouche yo, o non de Jezi, pou l fè nou gras, retire tout vye espri zos mò ki nan nou menm, pou nou pa tankou yon tonm blanchi, tonm nan byen bèl, epi anndan lè yo ouvri l ou pa ka menm kanpe bò kote l. Ann mande Bondye pou l depouye nou, menm jan l te pale avèk pèp Izrayèl la nan Egzòd 33, li te mande yo pou yo te fè le depouyman pou Bondye fè nou, pou Bondye depouye nou, e pou l depouye nou, pou nou kapab fè levanjil. Paske, okenn anyen de souyi p ap kapab antre nan wayòm syèl la. Se pandan ke n ap viv sou tè sa a, pou Sentespri Bondye depouye nou, pou l debati nou lachè e lesan, pou l bati nou avèk le Sentespri, zanmi m avè m, fanmi m yo. Mwen swete ke Bondye kache nou, ke l kouvri nou. Mwen renmen nou anpil, n ap toujou rete nan lapriyè, e menm lè ke nou pa kapab vini sou, nou pa ka moute sou nèt la, nou pa ka live toutan, e tou, nou espere avèk Jezi, tout bagay va byen, e sèlman n ap kontinye lapriyè, nou toujou lapriyè, piga nou, piga nou, piga nou sispann lapriyè, paske Bondye t ap pale, Bondye di nou pou nou lapriyè tout kote, nan tout tan, pou nou lapriyè, pou nou fè tout sòt de priyè, pou nou priye pou tout moun, pou wa yo, lè sa pou nou kapab viv byen lakay Senyè a. Mwen swete ke Bondye beni nou, ke Bondye kache nou. Mwen renmen nou anpil nan le Senyè. Ou menm ki poko abòne, abòne, ou menm ki poko, ou kapab pataje pou nou, like, kòmante, kite de mo ankourajman pou nou, sa fè nou du byen, e pou la glwa du Senyè. Mwen swete ke Bondye beni nou ankò. Se te sè nou, Lonia Rebecca Sanon, e mwen swete ke Bondye beni nou, ke l kache nou. Mwen renmen nou anpil dan le Senyè.